Ou konnen vèsyon Bib yo un peu diferan. Louis Segond an gendwa pa prezante l konsa. Amen. Donk si se Louis Segond ou gen, ou kapab pa jwenn 365 fwa. Mo yo gendwa chanje kèk kote, men ki gen menm sinifikasyon. Men franse a chanje. Men l toujou gen menm fòs la toujou. Ne crains, menm lè ke w wè pwoblèm vin sou lavi w, menm lè ke w wè bagay yo difisil, ou pa bezwen pè anyen. W ap rete anndan pwo. Si se te papa w ki te fè w pwomès la, ou kapab di ke w t ap sòti ladan l paske papa w kapab fayi. Si se mari w ki fè w li, ou kapab demen, wè sa m di w lan, paske imajine w anpil bagay pase antre yon koup. Men se Bondye. Se Bondye. E pou nou avanse ansanm avèk ou, gen yon bagay ke mwen vle di ou. E sa ke mwen vle di ou, m pa konnen ki soufrans ke w ap travèse. Men nan mitan tout sa ke w ap travèse yo, ou kapab fè Bondye konfyans. Ou kapab fè l konfyans paske li la avèk ou. Men ne crains rien. Paske pawòl ne crains rien, pawòl sa gen yon bagay ke l di, ke mwen ap eseye konprann. Ne crains rien, cette parole ne nie pas l'existence du danger. Pa pè anyen. Tande, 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 tande. Pawòl la, li ekri konsa, pa vre? Piga nou pè anyen. Men, danje a egziste. Men nan mitan danje, ou pa bezwen pè. Paske pitit Bondye a, nan mitan danje a, Bondye la. Nan mitan difikilte a, Bondye la. Menm lè ke danje a avanse, men pawòl Bondye, li di nou, piga nou pè anyen. E dezyèm fwaz m ap gade nan tèks lan, paske nou poko antre nan mesaj la, n ap eseye gade pou nou wè tèks lan, vèsè a sèlman. Ne promène pas des regards inquiets. Ekspresyon sa a, li dekri yon bagay espesyal. Paske souvan lòm kou l wè danje, kè l bat. M sonje yon lè m sot travay a 1 è 30 di maten. Epi pandan m sot travay, m gen yon taksi k toujou vin pran m. Men jou a taksi a pa vini. E madanm nan an plèn senti, donk fòk m ale nan kay la kanmenm. M pran wout la a pye, sòti Dèlma 65 pou m pase, pou m al Dèlma 33, pwolonje. Anvan mwen pran Sen Lwi, mwen wè yon machin polis k ap vini. Mwen fè sa ke tout moun dwe fè lè w ap mache nan nwit, depi w wè se machin polis, depi yo flache w, ou dwe leve chemiz ou epi w tounen. Mwen fè sa, e yo avanse, yo ban m woulib, mete m jiska komisarya Dèlma. E de la etan pou m kontinye a pye. E pandan ke m ap avanse, m ap rantre nan yon kafou, e lè m gade, sibitman, mwen wè yon manifestasyon de chyen ki, m pa ka di kantite, paske kantite a m pa ka konte l. Fò ta di ke se yon, tande, fò ta di ke se yon, tande, anpil chyen. Etanke lòm, m pa ka di w ke m pa t pè. Se kòmsi m santi ke m pral panike nan moman ke pè a rantre, epi gras la desann, epi m santi m vin yon gason ki jeyan, epi m di, o non de Jezi, ban m pase! E se konsa, m santi, m santi, m santi, tande, m pa ka di w kisa, paske zye m pa kapab kontanple kisa k ap fè sa, se kòmsi m wè chen yo ap ouvri ban m pase, y ap ouvri ban m pase, e m ap pase, m ap pase, m ap pase, men nan tout wout la, mwen ap repete pawòl sa a, mwen se sèvitè Bondye vivan, ban m pa. Jiskaske m rive lakay mwen. Pawòl la sòti e vwa m transfòme, vwa m chanje. Se kòmsi tankou m ta di w, ou konnen, mwen te apèn marye, se t on timoun. Amèn. 23 zan, timoun. M pa t gen twòp matirite tou nan levanjil. Men Bondye te la. E pandan ke m ap avanse pou m rive lakay mwen, lè m rive lakay mwen, mwen jwenn madanm mwen ki tou ansent lan, li devan kabann nan, epi l ap priye, li kanpe la, l ap pale avèk Bondye. Se bèl bagay wi, lè ke madanm ou ap sèvi Bondye, lè ke w ap sèvi Bondye, lè pwoblèm nan vini, madanm konekte, mari konekte, gras Bondye desann. San m pa bezwen eksplike l, li te viv bagay la, epi se paske l viv li, le syèl reveye l. M pa konnen ki kote w ye, m pa konnen kisa ke w ap travèse, men nan sa ke w ap travèse a, fè Bondye konfyans, paske l ap mache avèk ou nan mitan danje a, nan mitan difikilte a, nan mitan pwoblèm nan, Bondye ne promène pas des regards inquiets. Ne promène pas des regards inquiets. Ou pa bezwen enkyete. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Paske Bondye, Bondye la. E pou konn sa k pase? Twazyèm pawòl la, se la, li di, car je suis ton Dieu. Deklarasyon sa, se yon bagay pou Bondye fè, pou Bondye raple n de alyans ke l fè avèk nou. Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Tande, Bondye fè yon alyans avèk nou. Alyans la, lakonpanye n. Men lè pwoblèm vini, souvan, nou panse anpil. Men ou pa bezwen pè, Bondye la. Li se Bondye nou. Li se bon? Li se Bondye nou. Li enpòtan pou nou konprann pawòl Bondye e pou nou aplike pwisans pawòl Bondye nan lavi n, nan moman de difikilte ke nou genyen pou nou travèse yo. Men aswè a nou pral wè 3 pwen ansanm. Amèn. Kisa n ap wè? 3 pwen ansanm. Si Bondye ba nou posibilite, si Jezi Kris pa gentan retounen pandan ke n kanpe la. Amèn. Premye pwen ke nou pral wè, se rester dans la promesse, même lorsque la peur se fait présente. M ap redi l ankò. Rester dans la promesse de Dieu, même lorsque la peur se fait présente. Rete nan pwomès Bondye, li pa sinifi ke nou p ap janm santi moman de pè. M vle nou konprann silvouplè. Paske gen anpil moun ki di kèk bagay, men yo bliye si yo rele òm. Sa nou ye? Òm. Yo di homme de Dieu. Amen. Yo di homme de Dieu. Men nan nou gen òm. Sa vle gen feblès. Menm òm ki pi pwisan, li gen moman feblès. Ann gade Jean Baptiste qui a dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Il a quoi? La révélation du Messie. Amen. Li gen revelasyon Mesi a. Men lè l tonbe nan prizon, lè l kòmanse santi feblès, lè disip li vin wè l, al mande l si se li menm ki te gen pou l vini an oubyen èske nou dwe tann yon lòt. Sa vle di se te òm. Men gen yon bagay ke nou konprann, n ap refize kite lapè dirije lavi n. Non, ou pa konprann pawòl la. N ap refize kite pè dirije lavi n. Paske si pè dirije lavi n, nou nan pwoblèm. Paske w ap gen pè a pou tout tan. M ap pale avèk yon jèn nan jou yo, l ap eksplike m lè l fèmen zye l pou l lapriyè, depi l tande yon ti bri bò kote l, li kouri ouvri l. E gen anpil moun legliz ki gen pwoblèm sa. Sa vle di ke w se yon moun ki oprese. Se l'oppression de l'ennemi. Paske l pa vle kite w gen lapè e trankilite. Men dans la présence de Dieu, gen favè Bondye, gen gras Bondye, gen pwoteksyon. Wi, gen pwoteksyon. Gen pwoteksyon. Lafwa, menm lè ke nou gen lafwa, li pa elimine yon seri de bagay nan nou etanke òm. Li pa elimine yo. Men nou se òm de fwa kanmenm. Amèn. Nou se òm de fwa kanmenm. Paske nou pral wè kisa ke pawòl Bondye di nou. Nou pral eseye konprann kisa ke Bondye vle di. Paske youn nan bagay ke mwen konprann, pè a, lè l vin nan lavi n, li gen yon bagay ke l vin fè. Li vle vin pran kontwòl kè nou. Li vle pran kontwòl kè n. E kou l pran kontwòl kè n, nou prèske pa gen kontwòl anyen ankò. Tankou yon pastè ki t ap eksplike, m pa konnen si nou wè sa, l ap eksplike pandan ke l sòti, li pral chèche madanm li legliz, epi li wè yon seri de nèg ki gen yon seri de manch long. Epi lè l gade, l wè mesye yo, li pou! Li kouri. Paske l tande youn ki di, gen youn ki di, mwen menm, mwen menm, mwen menm m touye. M touye 10. M touye 20. Gen youn ki di, mwen menm m touye 11 deja. E, eskize m, m retire mikwo a, pa vre? Li di l kou, li kouri. Sa k fè ke l kouri? Misye pè. Plis ke misye pè. Plis ke misye pè. Men gen yon bagay ke m kapab di w. Sa ke m kapab di w, lavi nou etanke kretyen, nou tankou yon moun ki ap vwayaje nan yon wout, men nou konn adrès la. Amèn. Menm lè ke wout lan fè nwa, men se kòmsi ke gid nou genyen an gentan fè nou konnen ke kote l ap mennen nou a asire, nou pa bezwen pè anyen. Plis ke wout la, nou konnen ke nou gen yon gid ki pa kite n menm yon segond. Nou gen konfyans ke n ap rive kote nou prale a. Donk, li enpòtan pou ke nou konprann sa. Li enpòtan pou nou konprann sa.